Waw! A demwazèl la m ap panse la wi mesye. M santi m vrèman renmen demwazèl la. Bèl ti pitit wi menn. Mwen kwaze ti pitit lan kè m bat fò. Bon. M pa konn kijan m ta fè pou je m ta tonbe sou li. Waw! Oh, ou pa wè jenòm nan la pou salye l? Bonswa. Salut. Kòman ou nik parèt ou estomake? Gon bagay mwen fèt la m pa konprann. Yo tou lè de a. Yo Jezi! E pou menm, se ledikasyon sa m te wè, se konsa m te moutre w pou salye moun. Byenepè, nou pa wè lontan. M sezi wè kòman li devlope. Yon timoun ki te tou tou piti la. Wi, lè w te gen 9 an. Lè sa li menm li te apèn gen 4 an. Timoun, a mwen la. Oh oh. E, wè moun k ap fè timoun mal. Junior. E pa w pran lamen an? Li genlè pa twò. Ou konnen li pa twò sonje. E timoun, e timoun. Ou konprann istorik yo. Li pa twò sonje yo, li te abitye. A yo di w konn te gen plis lespri ke li. Li kòmanse pa santi l byen paske. Non men antre non, antre non, antre non. Gason ap pale, antre. Ok, ok. Dakò, dakò. Pè Chalo. Antre. Pè Chalo, pandan m ap di w sa, mwen madanm ou kòmanse yon ti. Vye mès sa yo m di w kite yo papa. Non, e pa sa, fò m di w sa. Pou menm vye bagay sa yo. Non nèg sa e konsa l ye, l toujou ap. Non. Pè Chalo, ou pa ka gen bèl madanm sa, bèl pitit sa, epi pou yo konsa, pou yo bay, ou merite ti bagay pou fè kò yo bèl. Nan vye peyi sa, pa gen tan pou tout bagay sa. M pa kwè ke. Bon, imajine w nan apèn sot chanje yon kay la. M pa kwè ti lèzanj sa m sot wè la ka gentan nan bagay mennaj non. Paske ou konnen mwen menm, bon mwen menm m poko nan. E timoun, e timoun. Malgre tout fòtin m genyen. Non, ou konnen menm, ou konnen depi yo rive nan yon laj, fò yo fè yon ti demwazèl kanmenm, men. M pa kwè. Li pa genyen. Gade non, gade non. Chalo, pandan mwen ap pale de, pandan mwen ap pale de kay ou a. Gade, gade. Chalo, Chalo. Se yon ti siy, ti flè. M si tèlman renmen estil flè sa yo. Oh, sa w vin fè devan lakay mwen la? Sa k di w la m rete? E mwen soti pou konprann. Sa w vin fè la? Waw, pandan m chita la, ansanm avè w m t ap panse la. Kòman w ap panse avè m la? Sa w vin chache la? E la w abite? E la m abite wi. Bon kanmenm, mèsi Bondye. Oh, sa k pase? Sa w vin fè la? M pa t janm konnen se la w abite non. Kisa w genyen? M tou konn lakay ou. Kòman sa w tou konn lakay mwen? Waw. Kisa w bezwen? Kado. Chemiz la deja pou ou, Pè Chalo. Bon, bon. Chalo, kite kantik Ah bon, ala wont. Ala wont lontan, pa lontan, m te tou fò m ba w kado. Pa lontan. Non, sa e bay lòt e timoun. Si m gen chans wè ankò, avan m ale, chemiz la. Gade, kounya l gentan bliye m. Wè. Li gentan bliye sa m te di l la. Ou jalou byen lontan wi. Se pa kesyon de jalou. M vle di misye sa kenpòt. Pandan w pe pale de bèl kay sesi sela. Tande non. M ap pale fò pou lòt moun tande. Ti fi m nan mande pou m chanje kay la tou. Se pran m pran wi. Ti fi pa la Timoun sa yo, ou konnen yo, yo tèlman konekte. Se gran demwazèl wi m genyen, gran demwazèl. Li isi toujou. Wi. Men m kwè ou t ap regle bagay pou li, pou. Bon, ou konnen jan peyi a vin ye la, gon bagay avyon pa ka vole. Ok, ok. Sa vle di m vin oblije fè fon ti rete. Men a jou konnen ou vin move lè a. M bay kafe a. Ah, pa enkyete w pou bagay sa yo. Pa enkyete w pou bagay sa yo. Kay la blanch. Wi. Sa se yon italyen ki te pran la. Yon italyen, yon italyen. Chaje. On italyen. On italyen yo benyen. On italyen. Lè w wè timoun yo deyò a, yo konn sa y ap chache wi. An men e, bon, fò pa twò kenbe jenòm nan twòp. Non, m p ap twò kenbe non. Menm mwen menm m anvi ale paske fò m al. An men, bon, nou konnen m p ap ka mete nou nan wout. Ala wout tou avè w. Pa gen pwoblèm, Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. E, fò n pale wi. Non, nou pe pa. Kote w la, m p ap gen pwoblèm pou m vin kote w san apèl. Gade, gade non. Kay pou ou. Kay pou mwen. Ou vin lè w vle. Kay pou, kay pou ou. Wè. Se pa papa w wi. E konsa. Depi lontan ou pa konnen m papa w. Ou pa papa m. Pa Mezanmi. Epi ala wont. Wi, wi nou pale. Li pa janm di m kay pou mwen. Li pa janm di m kay pou mwen. Li pa janm. Ah, sa kay pou li men pou l ale. Li pa janm di m kay pou mwen. Men gwosè, men gwosè madanm ni, ou konprann? Pa janm di m kay. Pa janm di m kay. Ey, Pè Chalo, m kite w wi. Sonje sa m di w la, wi. Sof nan nwit ou pa ka vin la. Sa bon. Ah, oh, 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 oh. Mezanmi. Ok, ok. Mèsi tande Chalo, mèsi. Es. Ou konn sa sa vle di lè yon moun renmen yon moun, lè yon moun bezwen yon moun, lè yon moun ap chache yon moun? Te konn di w m pa ran w deja pitit, chache ran w, chache moun ki nan kad ou. Mwen di w sa deja. Ou pa wè nou sanble men. Bon m di w rann mwen ti sèvis Ou pa wè sanble avè m. Ou pa wè jan nou sanble? Rann mwen ti sèvis sot sou chemen m ok. Sèl sa m te ka di w. Mwen renmen w anpil wi bèl bebe. Pa renmen m ankò. Waw. Shit man. Demwazèl la pa vle konprann mwen non. M kòmanse santi m nwi avèk bagay sa wi mwen. Ki jan de lè? Oh, nou tout gen mennaj mwen m pa gen, e mwen k pi pa bon. Hey, men zen, kounya w bezwen mennaj? Oh, mezanmi, n ap byen pase, mwen m pa ka byen pase. Wi, ap byen pase pitit. Fò w chache yon bon. Bon, an pa w rete la nan telefòn w pa pale. Ay! Ay! Woo! Jesus oh! Hey! Bagay m gen lontan m pa fè non. E di desann mòn. Zanmi! Alon chalè non manman. Chalè a gon jan vitès la fè l pi cho. Si m te kwaze yon bon samariten, samaritèn la. Ay m gon swaf dlo la, gòj la gon jan. Hey! Oh! Ay! Ti blòdè! M pale w silvouplè. Sa k pase w? Se konsa yon moun te rele moun? E! Bon! Pandan w ap pran son pou fè m lamoral la, si w pa gen yon dola sou ou, tanpri, please, pou m ka pran un peu de l'eau. Pase Gòj la pa bon menm. Pa gen dola non frè. M gon bidon dola, ban m ba w l. Ou toujou fou a? Sa w di a? Ou toujou fou a? Ou te rekonèt mwen? Ou gen pou w te youn nan lis moun k ap koze avèk Nadège yo wi. Al kouche. Thank you anpil, m te bliye tou sa. Ah, al bay vag papa. Se! An pasan fò m ranje sajès mwen wi. Ay si e pa li la humm. Demwazèl, demwazèl, pale silvouplè. Waw! Bonsoir. Salut. Ça va? Ça va. Ok. Konnen jodi an la mwen sispèk sa gen yon gwo jounen pou mwen. Oh, poukisa? Paske m pral jwenn yon bèl anj. Eskize wi. E wi. Konnen w bèl anpil. Mèsi. Waw. Men kisa pou m ta fè la pou m ta gen w nan vi m nan? Paske ou vrèman bèl, ou atire m anpil. Ou pa bezwen fè anyen pou gen m. Ou pa bezwen fè anyen? Non. Bon, sa w pou m ta bezwen fè anyen. Ebyen, m kapab gen nimewo w? Konsa n a pale plis. Pa gen pwoblèm. Ban mwen. 48. 56. 17. 81. Ok, m ka rele w a kenpòt lè? Ya. Men ki non pou m met pou ou jodi? Sendy. Sendy. Ou gon bèl non. Mèsi. Ok. E ou menm? Smony. Dakò. Dakò. N ap pale? Toujou. Shit. Non, sa pa mal non. Yo! E sa k dlo lavi? Ayayay! Dlo se lavi. Ooh! Ay! Nan m pral pran sanm la pou m fè wout la avè w la. Sa tèlman lou. Bonswa pè a. On zanmi? Pa zanmi, m pa di sa non. E moun te wè la e. E pa anyen non. E pa anyen. E anyen. Pè a, pè a, pou m pa. Sa w genyen, sa w genyen. Fò w mete l atè. M pa konn gen pwoblèm avèk moun. Ki pwoblèm ou gen avè m? Ban m di w. Sa lou anpil pou m bay pwoblèm pou m retounen pou m ba w kout men pou m mete w. Se pa ou menm sa avèk vye tèt djanngjann ou an m te kwaze w anba avèk Nadège la? Oh! E pa t anyen m t ap di pè a non m ap ede w. Swa m pale avè l pou kont mwen. W ap ede m? Wi. Ede m. Ou mèt ede m. Mare! Mare! Pa konn jan jodi an la. Lanvi fè m chanje wout wi. M prefè nan wout ti blòdè la te pase a pito pase jan de tèt djonndjonn sa ye, e vòlè yo ye, e vòlè yo ye. Dènyèman m kwaze l, kenbe m ap pale. Li gentan fè m fè tansyon la wi. Chèche wi. M pa ka kouri al chèche konsa non pitit fò m swiv. Oh, sa t gen la medam, sa t gen la, sa t gen la mezanmi. Sa t gen nan jwa. M kontan la pitit. Pandan m ap monte nan kan la, bèl ti gason la mezanmi, bèl ti bagay. Oh, bèl ti, ah bon. Bèl ti gason, byen kanpe. M fou monchè, depi lè m wè nèg la m fou. Lontan, bon m renmen nèg la. Depi lè m wè nèg la m renmen l. E fanm je kale. Ou ta renmen, ou toujou bezwen wè nèg moun ou menm. Epi m di w bèl ti bagay, bèl ti bagay. Moun ta chou pa bèl pou ou Sendy. Bon ti bagay, met la bèl. Men mwen konprann. M fou, m fou, m fou, timoun, m fou, m fou. Ah, ou damou. Hey! Gade koze. Wi. Gade pran nèg la, li pa menm konnen li menm li damou. Nou pè, men yo. Byen pase wi. Ey, li menm si menm jan mennaj ou a. Se sa m fou a. Bon bagay. Mwen pa wè l pran moun nan met ti chemiz. Bon bagay, nou pran baz. Mwen menm, mwen menm. Ou pran parèy ou. Gade non, li sot ap plenyen la tou. Sa sa t ap di la? Li pa gen, li ap plenyen pou l gon ti relasyon. Men toutan l nan kwen, kote l pa jwenn nèg. Fò w mache pou yo wè w pitit. Pa pran nèg nou ranmase yo. Oh, ou ladann tou wi, paske mwen pa gen nèg. N ap tcheke sou Facebook. Ou pa jwenn anyen la. Se pa nèg nou chita la rete la nan telefòn non. N ap tcheke nèg a ti chemiz. Nan wi. Ou gen pou konn yon bagay nèg a ti chemiz ou menm w ap kite. Ah, ou konnen sè legliz pitit. Bagay pa m. Mwen m plis kwè nan nèg deyò yo wi. Shit men ti nèg la gentan lespri m baze sou ti nèg la la. M ta renmen wè ti gason sa mwen. Wap moutre li sista ou konnen ou pou mwen. Mennen ankèt sou li a fanmi. Kyèt! Tande m tande kleren move. A gon bon nazon ladan l wi. Kraze w pou lajan m achte w m ap bo w. M ap bo w pou jiskaske m pa kapab. Bo w! Kraze w! Bon mwen, si e pa bagay sa yo pou ede m kèk fwa l pap bon pase nèg yo tèlman pa vle bay kouran. Mwen wè kounya si e pa ti papye sa yo, bon kote m tap jwenn a radyo oubyen televizyon m ouvè. M pa konn depi kilè m wè bagay sa. Ah, gad yon peyi humm. Wouyy. Menm fò pran san w wap fè bagay ou ou byen voye tout pousyè w yo sou mwen. Se travay map fè wi. Sa m fè pou w la? M te ba w fè yon travay? Men pa lè map fè lekti lan pou w wè pou w vin voye pousyè sou mwen. An, travay la tou li pran tan pou fè. Se kann ki fè la, wi, wi, ki fè m ap fè la, wi, m fè l, a wi, m fè l, a wi, m fè l, a wi, m fè l, wi. Kraze w. Ya mèt fache, gwòg mwen m ap kouri. Wè sa la, ti kontan di yon se tan. Salut madame, madame! Demwazèl! Salut! Salut. Kòman w ye wi? M anfòm. Ou anfòm? Yeah. Gade ou ka fè yon ti pwoche pi pre m? Gad mesye la, don zanj! Eskize m wi, pa di m deranje w non. E bò isi a w abite? Poukisa? Non, m jis ta bezwen konn ki kote w abite bò isi a la, paske m pa konn abitye wè jan de moun sa yo, jan de etwal sa yo k ap flote konsa, ou wè sa m di w, m poko abitye wè zanj sa yo k briye konsa. Si m byen konprann e pou sa w rele m nan la? Non, pa pou sa sèlman, li gen dèyè l toujou. Aye m bezwen jan de moun tankou yo, se konsa pou ta ye. Ou wè sa m di w? Atan, jan m wè w la la. Ki jan w wè m? Yo! Eta m wè w la la w bezwen moun nan bra w. Ki eta w wè, ki eta w wè m? Bon, ban m di nou, kòman nou pa konn mezi pye nou konsa? Gade non. Mezi, pou mezi pye m nan, depi m sot nan vant manman m, m soti a tout mezi pye m. Nimewo pye m se 42. Ou konn sa k pase? M pa konnen non. Molocha, lè w jwenn parèy ou yo a rele w nan lari a. Pwochèn fwa lè w wè yon moun k ap pase la wa rele m ou pa tande. Mache bagay la vin rele m gade l la gade. Kòman bagay la? Kiyès ki bagay la? Ou menm tenten. Kèt. M pa nan aparans. Gad sa k rele m kanpe m sou wout mwen. Ok. Dezèvre sa yo. Kèt. Gwo bagay li di m la wi. Aparans wi. Men, se lavi! Se lavi wi. M pap janm neglije bwè gwòg mwen e m pap janm sispann fè byen tou. M pa wè paske l pa nan kòm nan. Tèlman E kote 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 Dadou an? Nadège! E gade non. Santi m fatige la. Santi kò a on jan. E parèt kay madanm nan bonba a pran e w ap pran 25 pyas kanèl. E sa a, w ap pran Bon, pran sa w jwenn nan. Men, kanmenm, fò w pran kanèl la, fò w pa bliye l. Sa timoun nan konn nan sa w voye l achte la? Kisa m pran? Ou di m sèl kanèl la. Se ou m voye a? E kòm m pa konn sa m bwè, sèl kanèl la m konn sa w konn bwè ankò? Ou di m nenpòt. Pran yon ti nanni, melanje l ak yon ti nanni, yon ti grenadya. Ou mèt ale. Y ap ba w boutèy. Baz eskize men. Kòman eskize a menm? Yo, se yon mesaj m ap reponn menn. Bon kot kokorat sa prale ki fè l vin pile m lan la menm? Yo pa man chet men misye fè m manyen menn. Maladi deyò menn w ap vin touche m menn. Bon kounya bay moun sot vòlè anba la frè. W ap kouri? On vye malpwòpte nan men w pa menm vo anyen menn. Mache tèt atè menn, li distrè vin pile moun la menn. Bon te ka pile m tou zanmi. Ou pat sipoze vin frape menm non menn. Ou wè, wè. E fòt mwen menn. Ou wè, wè, ou wè m sanble kamarad ou menn. Oh. Se yon pwoblèm ou ye menn. Non, sa e bay ti soumoun menn. Ti kokorat sa yo bò isi a tou frekan menn. Èske ou wè ou sipoze vin pile m la? Bon, si m te fè eksprè menn. Non, tete nan mwen menn. Ou se premye fwa m wè vizaj sa menn, ta di m gon pwoblèm avè w non. Mwen dwe eskiz frè m. 10 000 eskiz frè. Ta fout misye ekip kout pwen nan figi li menn, ou pa konn moun.